Antouraj Vinicius ak Vinicius, lè yo pale de antouraj la, manman, papa, frè, sè, fanmi, fanatik, avèk ajan de jwè, yo pa kontan chanjman Vinicius la. Vinicius sòti twò bonè nan Klasiko a. Ancelotti retire misye pou 2 rezon, paske li t ap jwe mal, li pa t ap jwe byen. La yon nèg, menm si w renmen Vinicius, ou renmen Brezil, fò nou aksepte Vinicius t ap jwe mal. Dezyèm rezon, sè ke Vinicius se yon nèg ki te dwe pran katon wouj nan match la. Li gen yon vye jòn li pran nan joure abit, men li te gen rezon wi. Se abit la k fè erè, abit la pa t bay fot sou Mbappé a, fot ki pral mennen katon wouj la pou Szczesny an. Se nan var abit la ale. Pou mwen abit la te pran twòp prekosyon. Li te dwe sifle, li bay katon wouj lan, kounye a si l fè erè var la korije l. Men yon abit ki pre aksyon konsa pou pa bay, pou kite se var ki korije erè w, li di. Men Vinicius pa fristrasyon li te joure abit la, yo ba l yon jòn. Kounye a la menm Vinicius sa ankò, l al fè yon fot stipid kèlke minit aprè. E se la a m panse ke abit la jere ekip Real nan match la. E lè w gade match la dans son ensemble, Real te sipoze omwen sòti yon katon wouj paske Camavinga ki fin pran yon jòn se yon penalti, Camavinga al kenbe Lamine Yamal pi devan. Ki se yon katon jòn ankò, fot foutbòl lari wi. Lamine Yamal ap kouri l kenbe Lamine Yamal, misye genlè bliye si l gen yon jòn. E li te dwe yon dezyèm jòn, ki se yon katon wouj endirèk, abit la pa t bay wouj sa a. Epi se Barcelone ki pral pran katon wouj nan match la. Pou anpil fanatik Barcelone, si wouj sa pa t bay, Real t ap pran nenpòt 9 gòl. Bon, se fanatik k ap pale, ou pa ka anpeche yo pale. E, donk, Vinicius ki dijere mal chanjman sa, le fè ke yo retire l, yo monte Brahim Diaz. Se pa ke yo chanje l, non. Yo retire l twò bonè lan match la. Ebyen, la famille, l'entourage de Vinicius ap anvizaje ale an Arabie Saoudite. Fòk nou konnen ke Vinicius poko janm reponn avèk, se menm jan lè y ap fin yon fi. Ou wè depi w gen yon fi, li vin di w, a, Fred, cheri, ou konnen Joseph ap file m. Renmen l pa renmen Joseph. Nèg k ap file l li renmen l lan, li p ap janm vin di w sa. Eksperyans wi k ap pale. Se tande w pral tande pi devan li renmen a Joseph. Depi w wè l vin di w sa, se renmen l pa renmen l. Vinicius nan ka sa a, Vinicius toujou kite pòt la ouvè pou Arabi Saoudit. Pa bliye Vinicius gon premye pwoblèm, se ke an Espay, y ap pede fawouche li, fè des cris de singe, se ke misye pa renmen ditou. Dezyèmman, ki pa yon pwoblèm, men òf la vin fè ke misye gen anvi ale, se ke misye estime yo bay misye yon kontra 2 milya sur 5 an. Vinicius fèt 12 jiyè 2000. Vinicius gen 24 an, dan kèlke mwa l ap gen 25 an. Donk, dan 5 an, misye ap gen 30 an. Sa vle di ke, nèg tankou m, nèg tankou m al fè kòb la. M a retounen a 30 an. Men m gen 1 milya kounye a. E 1 milya, li pa gen enpo ladan l, li pa gen taks non. 200 milyon ewo pa ane. M p ap kache de di l, nèg tankou m al fè kòb la. Ou konprann? Vin jwenn, misye pa twò dijere le fè ke l pa balon dò, e ke Real te gentan konnen l pa balon dò, yo pa t janm di l sa. Real te konnen. Tout lè misye ap jwe klasiko l ap pran 4 0 a, Real te gentan konnen misye pa balon dò. 26 oktòb. Vinicius pa janm dijere bagay sa yo. Donk, Vinicius, dans un coin de sa tête, li gen lide kite Real pou l al pran òf Arabi Saoudit la.